Bonjou, bonswa tout fanatik ki toujou ap koute m sou rezo a. Kote jounen jodi a n ap gade an Ayiti, tankou epòk 2004, pou jan y ap masakre pèp. Lè nou gade pou jan nou wè lapolis ap tire sou moun. Kote nou deja konnen Ariel Henry bay lapolis sa yo voum lajan pou detwi malere an Ayiti mezanmi. Kote nou wè y ap bay gaz. Bagay sa fè anpil koze mezanmi kote nou wè gen anpil dominiken anpil lòt nasyon ap pale de sa kote yo di sèl Ayiti pou nou wè tout bagay sa yo kote nou wè lapolis ap tire sou pèp pou yon vye granmoun ki sou yon pouvwa ki rele Ariel Henry e nou tout moun ki toujou deja konn sa kote nou wè yon vye vòlò konsa gen tout pèp la nan soufri an Ayiti mezanmi. E yon pèp ki toujou ap swiv yon vye granmoun konsa, yon granmoun konsa ki pa menm gen tan devan n ankò, depi w tande w gen 75 ane sou tèt ou, ou mèt di se tan w ap konte devan w paske mouri kasi rive sou ou, paske Ariel Henry bezwen pou l fè tout kòb la pou l kite pou pitit li an Ayiti, e jounen jodi a tou, yo pral ba l yon bèl bwa kale nan dèyè l, menm jan l te fè Jovenel la, l te konplis nan touye Jovenel, e kote nou wè Michel Martelly te konplis nan touye Jovenel, e anpil lòt nèg ki te konplis nan touye Jovenel yo, tout nèg sa yo gen pou yo mare an Ayiti, nou deja konnen, Ayisyen sa yo, fò yo mete nèg sa yo anba kòd, tout tan nou pa mare nèg sa yo, y ap toujou fè menm bagay la. Lè nou gade Guy Philippe vini pou l fè yon bèl travay an Ayiti, Ariel Henry pa deside bay pouvwa, e jounen jodi a tout tan Ariel Henry pa bay pouvwa sa, Guy Philippe p ap kite l an repo. E si Guy Philippe te vle, lontan l te gentan touye vye granmoun 75 ane sa, Aristide ki te pi.